Frè m yo, sè m yo, fan nou yo, Ti-Nyong koube byen ba devan Granmèt la ki gen tout pouvwa, pou l dedye yon salitasyon espesyal avèk nou e pou l remèsye nou pou kouraj nou, pou amou ke nou gen pou gwoup la. Tanpri fan nou yo, toujou ret konekte avèk gwoup la, paske se gras a nou ki fè Ti-Nyong Morning ka pwodui, se gras a nou ki fè Ti-Nyong Morning ka vivan toujou. Ti-Nyong Morning mete vwa ansanm pou l di nou mèsi pou sa. Bon, fan yo, se avèk anpil anpil chagren ke Ti-Nyong Morning mete vwa ansanm pou l pataje mesaj sa avèk nou. Paske mond lan rive nan yon moman, li an boulvès, tout moun ap viv ak perèz, tout moun ap viv avèk tristès, paske gen yon maladi k ap ravaje lemonn. Nou pa konn ki kote l sòti, nou pa konn ki kote l prale. Men jounen jodi a, li arive nan peyi n nan. Fan nou yo, frè m yo, sè m yo, tanpri, fè de prekosyon pou n pa atrape maladi sa. Se ap yon fyète pou Ti-Nyong Morning, se ap yon fyète pou tout peyi a, si nou pwoteje tèt nou pou n pa rive atrape viris la. Tanpri fan nou yo, fè prekosyon, fè pridans avèk maladi a. Bon, fan nou yo, Ti-Nyong Morning koube byen ba devan nou pou n mande n anpil, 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 anpil eskiz. Paske se pa fòt nou, se fòt lanati, e n pa ka kont lanati. Paske frè nou yo, sè m yo, fan nou yo, nou gen anpil, anpil, anpil frè n avèk sè n k ap detwi patou dan lemonn anvè maladi sa. E nan memwa chak grenn frè n avèk sè n sa yo, ke Ti-Nyong Morning te regwoupe, nou te mete tèt ansanm, nou te di, anvè de moun sa yo, ke gwoup la ap fè yon kanpe anvè maladi sa tou. Ou konnen, moun pa ka kole avèk moun, moun pa ka bay akolad avèk moun, e konsa tou, gwoup la vin pè reyini. Ti-Nyong Morning, komite a te mete vwa ansanm pou l te di, ann fè mesaj la pase anvè fanatik nou yo, ann mete yo okouran, ann mete yo okouran de difikilte sa. Bon, fan nou yo, gwoup la fè yon kanpe. Nou pa ka di w nou kanpe si se pou jodi a, nou kanpe si se pou demen, si se pou aprèdmen, men fan nou yo, n ap lage sa nan men Bondye. Si se volonte Bondye, ke sa fèt. Si se pa volonte Bondye tou, l ap di yon mo pou nou, pou gwoup la fè vè lavan. Bon, fan nou yo, Ti-Nyong Morning fè yon kanpe sou tout pwojè l yo. Ti-Nyong Morning fè yon kanpe sou feyton l yo. Men yon sèl bagay, chanèl la ap toujou rete la, chanèl la ap toujou an fonksyon pou l ka fè nou konnen men sa k ap pase nan peyi a, pou l ka enfòme nou, men de prekosyon, men de prekosyon pou nou pran anvè maladi sa. E men sa k ap pase nan peyi a, men sa k ap pase patou dan lemonn. Team nan ap toujou, team nan ap fè yon kanpe, men chanèl la ap toujou la pou l ka enfòme nou, pran de prekosyon e pou l ka enfòme nou. Mèsi ak tout moun ki te koute mesaj sa. Ale, n a tande. Nan yon lòt.